Et oui, la famille, vous allez bien? On se retrouve pour de bonnes choses, pour de nouvelles choses, comme toujours. Jodi a, mwen pote yon sijè ki ase enteresan. Sijè an di konsa ke atitid ke ou sipoze genyen pou yo pa janm revoke w nan travay ou. Donk deja mwen di w mèsi a ou menm ki abòne sou chèn nan, ki pral renmen videyo an e k ap pataje l. E mwen wè ou kapab kòmante videyo an pou di sou kisa ke ou ta renmen m pale de pwochèn videyo a, ok? Tout sa. Donk, atitid ke ou sipoze genyen pou yo pa janm revoke w nan travay ou. Premyèman, eskiz mwen. Premyèman, ou sipoze òdone. Òdone kòmsi ou konnen ke travay ou li antre avèk tèl lè. Ou sipoze ou menm fè yon sòt kòmsi pou gentan rive nan travay ou. E si toutfwa ke ou ta rive an reta, pou w kapab esplike chèf ou, men poukisa ke ou rive an reta. Mwen menm pèsonèlman, antre parantèz, m pli souvan rive an reta ke m rive a lè. Se yon bagay ke m konsyan de sa e manmi m souvan reprimande m de sa tou. So, m konsyan, m ap travay sou sa. E lè w wè w se yon moun kòmsi ki, antre parantèz, ki menm jan avè m konsa, toujou bat kòmsi pou gen yon kominikasyon avèk patwon w, pou esplike patwon an men ki kote w rete, e men pou ki rezon ke ou rive an reta, e si toutfwa ke li ta tach, li ta konfye w yon tach, fè an sòt kòmsi pou fè pi plis ke sa li mande w la. Ok? Dezyèm bagay lan se kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou kòmsi panse ke sa w ap fè a se sèlman ou menm ki ka byen fè l konsa, ou pote touch pa w ladann, dekwa pou lè moun nan rive sou travay lan, pou yo di, an an, sa se tèl tèl moun ki fè l. M p ap pale nan sans ki medyòk, paske pafwa moun nan konn pa byen fè travay la, moun nan afòs ke l pa janm fè anyen ki bon, deja konnen ke se li menm. Non, se pa de kalite sa m ap pale. M ap pale de kòmsi pou fè bagay ki bon, ki pozitif. Lòt bagay ankò se souriye. Souriye kòmsi ou pa oblije kòmsi ou ri avèk moun ou konnen. Mwen menm, m gade mwen kote m ap fè staj lan, m gade m wè se fò difisil lè w rive anndan an pou mande yon moun si l konn mwen menm, pou l di w non. Paske E se etonan kòmsi pafwa m konn santi m jennen, kòmsi pou moun, moun nan ap rele w, l ap rele w nan non w, epi ou menm, ou pa konn non moun nan, ou oblije ret konsa. Hi, ça va? W ap bay blag poutan se jenan, se jis yon fason pou m montre w souri avèk moun nan. Li pa oblije kòmsi se moun ou konnen pou souri. Ou kapab souri avèk nenpòt ki moun nan, mande l kijan l ye, kijan l te pase wikenn li, tout sa, etc. On ne sait jamais, ok? Lòt bagay ankò se enpresyone. So, jan nou kapab wè l, mwen nan yon bibliyotèk, e bibliyotèk sa li tounen refij mwen, eskize m. Donk, si toutfwa ke nou tande yon touse, se paske gen lòt moun ki bò kote m nan. So, je m'excuse. M espere ke n ap padone m osi. Lòt bagay ankò se enpresyone. Lè w wè yo tach, yo ba w yon responsablite, yo konfye w yon tach. Pafwa konn pa menm konn anyen de bagay la menm. Ou pa konn ni koulè l, ou pa konnen l ni an pent, ni an penti. E w ap poze tèt ou kesyon, kisa m pral fè, kijan pou m fè? Men, depi sou jan kòmsi ou abòde sijè a, ou pran sa a kè, ou montre bòn volonte w, ou degaje yon ond ki pozitif, ou degaje yon pozitivite, so, epi tou ou ka mande èd, e ou ka mande kòlèg ou èd, kijan w fè tèl tèl bagay, tou sa. Donk sa se yon fason pou enpresyone chèf ou, pou enpresyone kòlèg ou. Jan kreyòl la di a, met may. Ok? Lòt bagay ankò se tenue vestimentaire. Tenue vestimentaire ou di anpil bagay sou ou menm, fason w abiye. Mwen menm pèsonèlman, kote m ap viv lan, e pli souvan moun yo lè w wè yo kontre w, premye sa yo fè, yo gade w de la tête aux pieds. So, se yon bagay ke m renmen anpil. Kòmsi moun sa, kòmsi lè w konnen ou pral kontre yon moun, moun k ap gade w de la tête aux pieds, sa ankouraje w pou fè anpil efò avèk tèt ou. E avèk ti sa Bondye ba ou, avèk le peu de sa Bondye ba ou, oubyen avèk anpil sa Bondye ba ou an, ou gon fason pou w ap konpòte tèt ou, pou pran fòm kò w. E pafwa tou, tenue vestimentaire ou, li konn ede, li konn motive yon lòt. E konsa tou, tenue vestimentaire yon lòt, li konn motive w ou menm. So, jan n ap gade la, nou gen dwa wè mayo m, menm koulè avèk bouch mwen. M pa bezwen di nou anyen ankò. Lòt bagay ankò se ton parfum, ki se dènye pwen an, e ki se pwen ki pi enpòtan pou mwen. M di ton parfum, ton odeur, ta personnalité, la façon dont on te traite. M ap redi l pou ou ankò, ton parfum, ton odeur, ta personnalité, la façon dont on te traite. Toujou, mwen menm pèsonèlman, m prefere pa manje men m santi bon. So, e lè w itilize de parfum kòmsi ki pa egzajere, tout sa, ou afime men kiyès ou ye. Ok? Ou afime men kiyès ou ye, tout sa. E gen moun kòmsi ki kapab di konsa ke ma chère, tu exagères. Non, se pa egzajere. Pafwa, fason ou trete kò w, parfum w konn pèmèt ou pran yon, e kòman ta di sa, e pa ogmante non, e pwomosyon, e tout sa, nan travay ou. Egzakteman. E lè w wè ou toujou santi bon konsa, ou atire de bon moun sou ou, ou atire de moun ki pozitif nan lavi w. Donk se poutèt sa ou menm, jèn fi, jèn gason, pran swen kò nou, ok? Donk mwen di nou mèsi, se jis an kouran, kòm toujou, mèsi avèk anpil lanmou, epi anpil pasyon tou ke mwen toujou poste ti videyo konsèy sa yo pou nou, on ne sait jamais, on ne sait jamais. Donk mwen di w mèsi paske w ap pataje videyo e ke w ap kòmante nan videyo pou di m de kisa ke ou ta renmen m pale nan pwochen videyo a. Donk mwen di nou mèsi. M di w mèsi paske w ap pataje videyo a, w ap envite yon lòt abòne sou chèn mwen an e ke w ap renmen videyo a. E deja, bizou bizou, à la prochaine.